An anglè, si w ap di yon moun, èske ou fache avè m? Men kijan w kapab di sa. Are you mad at me? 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 Ou ta renmen aprann plis ekspresyon anglè avèk nou? Ebyen nou gen yon liv menm kote ke nou prepare ki gen plis pase 700 ekspresyon anglè ladann. W ap jwenn 400 ekspresyon anglè ki de baz e avanse. E lòt yo, se ekspresyon ke nou itilize chak jou. Liv sa a li gen abrevyasyon ladann, sa vle di kijan pou di yo. Liv sa a li avèk tout odyo li, sa vle di w ap kapab tande odyo an epi w ap gade sa ke w ap tande an. E ankò nou gen yon lòt liv ki se yon liv gramè. Liv sa a se yon liv k ap ede w pale anglè. Sa vle di ladann li genyen tout règ gramè yo. Ladann w ap kapab fè fraz pou kò w, se li menm k ap ede w pale anglè an. E nou gen yon lòt liv, si w ta gen pwoblèm ou pa ka pwononse. Liv sa li menm, nou itilize de metòd, l ap pèmèt ou li byen, l ap pèmèt ou pwononse byen. Ebyen, se pa sèlman li menm. Nou gen yon lòt liv, si nivo w avanse, ou ta renmen apwofondi fonetik ou, ou ta renmen konnen chak lèt yo, ki son ke yo genyen. Ebyen, nou gen yon liv pou sa, se liv sa w ap gade la. Pou w kapab genyen liv sa yo, ou kapab kontakte nou sou WhatsApp ki nan nimewo sa ki se 48 78 17 76 pou plis enfòmasyon.